Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt, ti kòkòt nou renmen anpil anpil la, e ti kòkòt nou renmen anpil anpil la. So, jodi a guys, mwen tounen back avèk yon nouvo videyo. And videyo jodi a se yon review li ye, se yon konpani, konpani a rele ya Sunbird. Yo gen Facebook, yo gen YouTube, and then yo gen Instagram, ok? Konpani a te kontakte mwen, yo te vle travay avè mwen, so yo te voye yon cheve ban mwen, n ap wè nan kòmansman m ap moutre cheve yo te voye ban mwen an. Se cheve sa ki nan tèt mwen kounye a, guys. Yo te voye yon 26, yon 24, yon 22 ban mwen avèk yon V fronso. Mwen mete 24 la avè 22 avè V fronso a. So, se 2 bando ki nan tèt mwen avèk fronso a, ok? M pa t mete tou le 3 paske m te bezwen yon natural look. Sa se cheve a, guys. Mwen renmen cheve a anpil anpil. Ban m moutre nou. M gen yon ti peny nan men mwen, gade. Wè jan cheve a bèl nan kamera, guys. M ap pase peny ladan, cheve a bèl anpil, ok? Li vrèman, vrèman swa. Li vrèman, vrèman fasil. M just pase yon ti lwil ladan li. And that's it. Ban m back up pou nou wè. Moutre nou. Ready? Yeah, cheve a vrèman, vrèman swa, guys. Yo gen Instagram, yo gen YouTube, yo gen Facebook, ok? And cheve a pa vrèman chè. M ap mete website la nan kòmantè a pou moun ki vle al achte yo pou yo achte. Ok, so si nou renmen cheve a, guys, ale nan sunbirdhair.com, ok? www.sunbirdhair.com pou nou al achte cheve a, guys. Ban m moutre nou cheve a, ban m vini pi pre. Wè jan cheve a bèl, wè jan li swa. Yo te voye 3 bando ban mwen, m pa itilize tou le 3, m gen yon lòt rete. M gen 26 la rete, so se 2 mwen itilize. Yo te voye l avèk yon ti plim je ban mwen, and then avèk yon ti kap pou lè m ap dòmi, pou lè m ap dòmi, pou m mete nan tèt mwen. N ap wè li nan kòmansman videyo a, guys. Cheve a vrèman, vrèman bèl, and jan m di a, li pa ve, m konnen nou pa renmen bagay chè, li pa twò chè, nou konnen m vann cheve pa mwen. Ban nou sèl bagay m pa renmen de cheve a, li pa gen anpil ladan. Wè li? Li bon wi, but li pa gen anpil ladan. Tankou si w bezwen yon natural look menm jan a pa m nan, ou ka achte 2 bando, I mean, 2 bando avèk yon fronso. But lè ou mete fronso, ou pa bezwen mete anpil cheve. So, e sa k fè m mete 2 bando avèk yon fronso ladan li. Mwen vrèman, vrèman renmen cheve a. Ban m montre nou. Bèl bagay. E pa cheve k ap kole. Ok. E pa cheve k ap kole. So, konpani a te ekri mwen, yo te di konsa yo te vle travay avè mwen. Yo vle travay avè mwen toujou. So, n ap wè m ap fè lòt videyo de cheve yo ba nou, guys. Pou moun ki pa renmen cheve ki twò chè pou y al achte nan men yo. And jan m di a, cheve sa se yon body wave li te ye, guys. Body wave avèk straight hair se menm bagay li ye. Paske depi w lave li, li vini men prèske menm jan avèk sa nan tèt mwen an. So, sa m fè, m just pase fè ladan li. Paske cheve a te gentan nan tèt mwen anvan m fè videyo a, paske mwen vrèman, vrèman busy. So, kounye a, lè m ap fè videyo a, m just pase fè ladan li. But li vini konsa, but body wave se cheve straight li ye. M pa janm konprann lè moun di konsa yo bezwen achte cheve body wave, cheve straight, paske depi w lave li, li vini straight menm jan avè sa nan tèt mwen an. So, m just pase fè ladan li, and then, m fè perik avè li, guys. Nou konnen mwen plen, plen perik. So, m just fè yon perik avè li, but jan m di a, m renmen cheve a anpil anpil. So, si nou ta vle achte, guys, ale nan sunbirdhair.com, www.sunbirdhair.com, and then m ap mete yon kòd la pou nou itilize pou nou al achte cheve a. Yon coupon code, coupon code la se SUNBIRD01, ok? So, lè w ale pou al achte nan men yo, mete SUNBIRD01, pou ka jwenn discount code ladan li, guys. M konnen coronavirus la tout kote, but nou pa bezwen pè, paske konpani sa li vrèman bon, li vrèman clean, anyen p ap pase nou. So, jan m di a, guys, pa bliye pou nou itilize kòd SUNBIRD, SUNBIRD01, SUNBER 01. M kwè se konsa w di li. So, ale ladan li, guys. Si nou bezwen cheve ki pa chè anpil, ale nan sit yo a, al achte, and pa bliye pou nou itilize kòd SUNBIRD01. Al achte pou yo retire yon ti kòb pou nou, y ap retire 10% pou nou. So, pa bliye pou n al shop avè yo, guys. Nou konnen mwen konnen bagay de cheve. Depi se cheve nou wè cheve m toujou bèl, m p ap pote bagay ki pa bon ba nou. So, Ou ka vle fè sa w vle avè li. M konnen nou toujou ap mande, èske cheve yo ka pase fè? Èske yo ka pran koulè? Ou ka fè sa w vle avè l. Ou ka ba li koulè, ou ka fè li blonde, ou ka ba l kenenpòt koulè, ok guys? So, m konnen nou pa renmen bagay ki chè anpil. So, ale nan sit yo a guys, al achte cheve a. Pa bliye pou nou itilize coupon code SUNBURN01, ok? And m ap mete link yo nan deskripsyon an, nan kòmantè a pou nou al achte avè yo. Sa se videyo a guys, mwen gen yon lòt ti videyo ki pral lage pou nou. Mwen di nou mèsi anpil, mwen renmen nou anpil, mwen apresye nou anpil. Anvan nou ale, pa bliye pou nou abone a chanèl la, pa bliye pou nou pataje chanèl la, pa bliye pou nou peze ti klòch la, bing. So, kenenpòt fwa mwen fè yon videyo pou videyo a vini nan telefòn ou, pou di ou ti kòkòt ou renmen anpil anpil la fè yon videyo pou al gade. Mwen di nou mèsi anpil, mwen renmen nou anpil, mwen apresye nou anpil. M ap wè nou nan lòt videyo mwen. Mwah!